Hello mes amours, m espere ke nou tout anfòm. Nou konnen deja se aktris paw la. Rezon ki fè m fè ti videyo sa, se pou m te ka envite nou nan pwojeksyon Fenapali k ap fèt 22 out. Ok mes amours, ki kote l ap fèt? Se Dèlma 41, nimewo 3, anfas ponp lan, a 5 è. Pri a pa chè. W ap bezwen 1000 goud pou vin gade nou. M espere ke n ap vin sipòte Fenatali. Ok mes amours, m konnen nou renmen feyton sa anpil. M konte sou nou. Mwa. Hello guys, kòman nou ye? Se aktris Soraya nan feyton Nathalie. Jodi a m pase envite nou nan yon pwojeksyon k ap fèt le 22 out nan otèl Ephraïm a 5 è PM, Dèlma 41, anfas ponp gaz la. E pwojeksyon sa a, li p ap lòt ke epizòd final feyton Nathalie. Sa w di? W ap renmen ale, pa vre? Ebyen, m ap tann nou, admisyon an se 1000 goud. Mwen, m ap la. E ou? Hello guys, se Iwolande aktris feyton Nathalie an. Mwen vin envite nou nan yon pwojeksyon k ap fèt le 22 out. Se ap final Nathalie. Mwen envite tout moun vini nan pwojeksyon an. Admisyon an se 1000 goud e l ap fèt a lotèl Ephraïm a Delma 41, anfas ponp gazolin nan, a 5 è dan laprèmidi. M ap la e tout lòt atis yo ap la. Alò, n ap tann nou an foul. Bye bye! Hahaha Ou depi w wè vizaj sa ou deja wè kiyès? Ebyen se ajan Youri. M pase la pou m vin envite nou nan pwojeksyon dènye epizòd Nathalie a. Ki kote l ap fèt? Dèlma 41 nan otèl Ephraïm anfas ponp lan. Lè a se 5 è, admisyon an 1000 goud. Li pa anpil menm non. Ebyen sa w ap tann pou w vini? Mwen menm m ap la, tout aktè aktris yo ap la. Y ap gen anpil lòt moun k ap la toujou. Dayè w konn sa deja, depi l pa Nathalie, li pa bon. M ap vin set up kèlke bagay. Dakò baby. Si w te vle. Mwen chita la l kite ou sèlman k ap regle tout bagay, tout bagay se mwen menm, tout bagay se mwen menm, e kòmsi se yon moun ki pa, li pa enterese a maryaj lan, oubyen l pa vle. Si l pa vle, l mèt di l. Gen 10 000 moun ki enterese. M gen tout foto rantre soti w yo. Bon, petèt tout chose préalable doit être prouvée, si n ap montre moun, li ap enpòtan. Montre l yo. E ou pral di m tout sa, nan tout rankont sa ou gen avèk Dora, sè dènye jou la yo. Sa e pa ou menm a Dora? La m t al manje nan restoran. E foto sa? E la? Lè w t al mache? Lè l te gen yon pwoblèm, m t al pot medikaman pou li. Ok. M gen lenpresyon w fè plis tan kay Dora ke lakay. M espere ke lè w fin konn verite sa yo de Dora, ou pa vin fè tankou, ou pa vin met ajenou nan pye m pou m retounen avèk ou. Ou raple sa w sot di m talè a, lè yon fanm renmen yon nèg, li prèt a tou, li di. Ebyen sa pase la wi. Men se sa w pral di fè m la tou kounyè la. Ebyen sa w pral fè la kounyè la. Lè w di m si m konn sa Dora fè m, ou pral eksplike m yon pakèt bagay ki pa vrè. M te konn abitye fè l deja pou ou. Kòm zanmi m ou pran wi kounyè w ap vin, w ap vin, m pa konn, m pa konprann ou menm. Ou pa yon sen, poze w. Non Dora padon. Èske, èske, e, e, pa fè lèd non. M ap kòmanse pran bagay sou ou m al plane. Pase m di w. Ann ale, ann ale, ou mèt ann ale, ou mèt ann ale lakay la. M pral ba w tout sa, tout sa w bezwen m ap ba ou l. Men kanè a avèk papye w jwenn yo, fò ta ban mwen yo. Pran devan m Dora.